Bonswa tout moun, kòman nou ye? So, m espere nou anfòm. Byenvni sou chanèl Queenie J Officiel la, kote m pral prezante nou on ti videyo ki se Widiana e Kalezo ki sot fè yon gwo bif la mezanmi, tèt chaje. Rezo sosyo yo pandje tèt anba avèk mesye dam sa yo ki sot goumen. Nou te konnen nan semèn pase yo kòman sa te ye, youn te prank lòt, bagay la vin dejenere. Sa vle di jis kounya on pakèt moun ap poze kesyon, nou poko konnen ki kote bagay sa ap rive. Men kesyon map poze mwen menm, ki jan de gason Kalezo ye paske fi a te pote vyann nan ba li, li pat vle manjel kounya men bagay la rive jiske la. M pral ba nou chans pou nou viv videyo a, nap wè an premye se Kalezo ki toujou atake Widiana avan. Bon m pa konnen kòm yo di se moun Lagonav li ye, genlè li son meka, li pa pitit tè a vrèman paske reyaksyon l vrèman diferan avèk tout flannè serye Lagonav yo ke m konnen. Kalezo fè moun zile a wont avèk jan de reyaksyon sa yo. Mezanmi bagay la angrave, m pral ba nou chans pou nou viv videyo a, konsa nou ka kite yon kòmantè pou nou di kisa nou panse de videyo a, kisa nou panse de Kalezo egzakteman etanke yon gason ki ap reyaji konsa. E pou mwen menm, bagay lan poko fini, bagay lan fèk kòmanse, e pita ka pi tris si polisye pa di yon bagay nan bagay sa, oubyen si fanmi yo pa fè yon antant pou yo mete yon arèt nan bagay sa. Sa ka rive pi tris paske sou lanse m wè bagay lan prale la mezanmi, tèt chaje. E Kalezo di l poko fini ak sa, Widiana reponn tou li poko fini ak sa. Antouka, m ap kite nou swiv videyo a. Bon odisyon. Hein? Pase men nan tèt li chouchou. Mwen menm ou ta renmen al fè aksyon konsa? M al gad pisin pito. Bonswa. Ti bòbòt la menm. Gade kamera mezanmi, m sezi wi. Kamera sa. Bagay m kontan wi sa moun nan ap fè. Men sa map di a fòm ka di. Kalezo di depi w vin la lap bat ou. Kòman Kalezo di depi w vin la lap bat ou? Sa e sa e mesi m te ka fè kreyòl TV li ye wi. Bon mwen pou sa m vin la, pou mwen lè Kalezo pral bat ou. Kalezo pa vin fè kaka la non. Pa vin fè kaka la non baz. Ou kwè ke pa met pye m la? Ou kwè ke pa met pye m la? Ou pa vin fè kaka la. M ta renmen konnen si la se kasting PDG oubyen se kasting. Non, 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 ou pa kite l pale avè m. Ou pa kite l pale avè m wi. Non, e pa kòm se pa Non, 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 ou pa kite l pale avè m. Ou pa kite l pale avè m. Mesye, mwen depi mwen depi mwen bay mwen sa Ou pa kite Kalezo pale. Kite m pale. Kalezo, bozo nan kasting ou ye. Vin nan kasting PDG. E kòm non, ah, mwen chè de Non, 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 non. Pa bay Demian ki la. Non, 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 talè. Non, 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 non. M ap kite Kalezo pale paske ban m di w cheri. M pa vin nan kasting Kalezo. M vin nan kasting PDG Café Créole TV. M pa di w pa met pye w la. Kòman w pa di m pa met pye m la? De ki prevyen, de ki mannikans pa met pye m la? M te di w pa met pye w la. De ki prevyen? Ok, Widiana, wè m pa vle kòmsi bagay ankò, moun yo ap pale pa. Kòmsi m gentan wè bagay la, m pa vle reyaji sou ou. Non, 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 non. Mwen menm depi m mande bif la, bif li dènye. Ale. Ale ki bò? Se to pale w pa touche m. Pa touche w. Wi. Widiana de sot deyò la. Sot pale w pa touche m. Sòti deyò. Sòti deyò ki bò? Sòti deyò. Niki, Niki, Niki. Wè mwen m te avèti, yon moun ki manyen m gen avè m li nan kont. M pa gen moun ki manyen m Yo, zanmi, M se to pale w pa touche m. M se to pale w pa touche m. Se sèlman m se di. M se to pale w pa touche m. Deyò. Pa touche m. E sa m di. Pa touche m. Pa touche m. Widiana deyò. Deyò. Pa kite yo goumen. Kalezo cheri. M pa pran kou a pou li. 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 Mwen te mèt arete l. Mwen te mèt arete l, m pa pran kou a pou li. Kalezo, bay sa vag monchè. Bay sa vag la. Bay yo la, bay yo dejenere nèt. Bon goumen anndan. Bon ti yon kout pye. Ou wè Kalezo blese? Wi. Wi. Mwen m panse se yon makiyaj. Bon frap atè, tout bagay. Ou konn sa m pral fè la? M te ka jwenn manzè. M fè l pale. Widiana. Enben anndan w y ap fè l pale. Bon, e jounalis la fè l pale. Twa, twa. Kote w rankontre se yon batay. Sa p ap janm fini. Nèg etan nou apa. Chak kote yo rive se diskisyon, pale anpil, goumen, sa vle di sa p ap janm fini. Ke yo antann yo, yo met yon solisyon nan sa epi diskisyon an ka fini pou batay lan kanpe. E konsa l ye. Ok, ok. Kachi, w ap tann yo anndan. Enben ok. Bon, kounya la menm se konsa jan nou wè a, se bout sou kou la. Niki, n ap tounen m la? Fò n tounen? Fò n tounen. Hein? M pa konnen non. Non, Niki ale l ap tou ale. E, men kanmenm la bagay la vire grav. E nou pa wè jan bagay la te pase, se pandan Kalezo li menm avèk Widiana te nan yon ti pwoblèm.